Se avèk yon kè kontan mwen pran tout tan m, tout san m pou m salye tout fanatik Wa Info 509 yo. Nou konnen san nou, travay la pa ka fèt, travay la pa ka rive pi lwen. Bon, nou pa bliye, sèl fason nou kapab ede chanèl la grandi, se pa bliye pataje link lan, pa bliye abòne avèk chanèl la, tout sa n lage pou n kapab jwenn ni. Bon, debake nou pral fè jodi an la, bèl nouvèl ke nou pote sou chanèl la la pou nou jodi a, se de pwoblèm imigrasyon pou sa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Nou pral pale de sa jodi a la. Medam, ti mesye, moun grangou pa pale anpil. Pou n kòmanse, n ap touche dosye 4 jèn gason ayisyen ki te mouri semèn pase yo, menm kò yo, mesye imigrasyon yo pa t kite pou fanmi yo te jwenn mò a. M twouve sa se yon bagay ki tris anpil, anpil. Mizè ayisyen pa piti ditou an Repiblik Dominikèn. Bon, pou semèn sa la, se pi rèd, se pi rèd. Nou gen 3 Moleno la, 3 Ayisyen nou pèdi ankò nan zòn Barbalou, Punta Cana, sou yon zòn ki rele Pistakana nan Barbalou. Bon, pa gen maladi, pa gen lanmò, ka grav pou nou. Nenpòt kote nou rive, nou konnen sa k rele alèz la pa fasil pou nou ditou. Bon, m ap remèsye tout moun ki t ap tande emisyon an la a. N ap tounen pou plis enfòmasyon. Mèsi anpil, rete branche.